Yo, ou wè boutèy sa? Li fèt ak 3 devan. Kraze kabann. Mesye, si nou bwè sa aswè a la, medam yo, nou gentan konprann. Men bòs, sa pa yon ti boutèy non. A gade yon boutèy kòs wi. A bagay ansyen granmoun yo prepare pou ou jan m wè a la wi. E pa manti vre non papa, lè w ap di sa. Oh. M sonje lontan m te konn wè bagay sa yo pou. Wè bèl bòs ap di w yon boutèy gen tout bagay sa yo menm. Ebyen pitit moun bèl bòs pral touye. Sa vle di aswè la, a m bon wi. Kraze kabann nan. Mesye, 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 mesye. Oh, ti Jack gen bon. Bèl bòs. Gade yon nèg nou pa janm wè mesye. Mesye, oh. A gen piti. Fòkè. A gen la. A gen piti. Pa pase baz la non mesye. Baz la redi nèt men. Ou menm ki pa la, men nou tout toujou la wi. John nou pa wè misye menm nan baz la. Depi maten. Sa w gen la? John bon nan kisa John bon an? John fè loto. Loto kisa? Kachi premye se chif. Ou toujou ap ranse monchè. Ou toujou ap ranse monchè. Nan dòmi, nan dòmi, nan dòmi. John pa ka fè loto a pou l pa tcheke nou. Non, John pa ka fè loto pou l pa vin nan baz la. Pase men nan je w, pase men nan je w. Yo, m ap ban nou manti mesye. Mwen menm John e patnè m li ye. Pou l grann mwen tou gen ti pawòl nou n ap pale ansanm. Li pa di m di nèg sa. Li di m sa deja, li pa di m di nèg sa. Men li di m sa sekrè epi si w wè misye pase nan baz la li pa di m sa. M pa konnen. Sèlman misye di l ban m 10 000 ewo. Lè 10 000 dola pa m nan tonbe, m ap pase l nan baz. Si l pa di m, m konn misye bon. Konn misye bon wi. Pa bay manti non, konn misye bon. Ase misye gen mwayen, gen mwayen. Non gen mwayen misye. Gen mwayen. Men, ou pa t dwe fè sa. Imajine w menn. Ou konn peyi a di, jwenn yon moun ki pou ede w pa fasil. M konn sa. Brèf, ou wè, m pa, franchman, m pa wè kisa m ta di w, paske sa w fè a pa bon ditou, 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 ditou. Ou konprann sa? Ebyen kounya kisa w pral fè? Nou nan baz la mesye, nou pa ofri nou kleren mesye. Oh! Yo pa konn ba moun kleren non. Se yon kou. Yo, mwen sanble ak yon trèt wi, jan w kanpe a la. Paske w pa t konsa non. Misye yon ti fo di misye mwen. Si m te trèt, m pa ta ka te pa dyalòg sa nèg la ban mwen vin lage. Èske w kwè e vre? E vre? Jan misye a la, l toujou ap mize anba chodyè pou l ka tounen graten wi menm. E ok, nan, John gen pou l parèt la, paske menm lè l pa parèt jodi a la, l ap parèt kanmenm. John pa ka lage baz la. 10 000 dola w gen pou kò w? Kòb la frès. Malgre ke m te renmen ansanm avèk moun nan, se pa pou di w renmen, men se sikonstans ki te fè m renmen ansanm avè l. Bon m di w, men byen ke se sikonstans ki te fè w renmen avè l, ou pa t sipoze al twonpe l. E sa k pwoblèm mwen an? Èske moun ou renmen avè l la, èske w renmen l? Wi, mwen renmen l. Poukisa w fè sa? Ou ka, ok. Moun mwen twonpe l la, mwen renmen l. Ou renmen l sèt, èske kisa l ka ofri w? Kisa l ofri w? Byen ke li poko ka ofri m anyen, men se li m renmen. Ok, kijan l rele? Li rele Terry. Terry. E sa k ban m plis pwoblèm, se bon zanmi moun mwen.